Yeah, ok. Ok. Bonjou e bonswa tout fanatik Caleb Chéri Série. Sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Jodi a la mwen vin ak yon nouvo videyo ki se yon ti prank mwen pral eseye fè sou Rose ansanm avèk Keisha. Paske y ap vin nan tounaj la la, mwen rele yo m di yo Alex deja la, James deja la, e kèk lòt moun yo deja la bagay sa yo. E m gen enpresyon yo prèske rive la bagay sa yo. Prank lan jodi a m pral, sòf ke m pral mande yo pou n fè yon ti krèy, m pral wè si l ap soti byen tou, m pral wè e ki reyaksyon medam yo. Ok, ok, y ap vini. Yo prèske rive la. Mwen. Bonswa, bonjou. Ok la. Anfòm. Ey, bon, pale de sa, kote lòt moun nou te di vini yo? E sèl nou menm ki pa ko vini. Ou panse yo pa t ap vini ankò, wi? Bon, ou panse nou pa t ap vini kot lòt moun yo? E pa sa ou panse nou pa t ap vini ankò non. Ou te kouri kite nou, e kòmsi te gen yon bagay. Bon, nou konnen kay la pa pran fòm, m te vin prepare pou bay epi. E, lòt moun yo dèyè. Lòt moun dèyè. Bon, ouvri bouch ou, lòt moun yo vini, wi, e sèl nou menm ki poko vini. Sèl mwen menm a Rosie ki poko vini. Ou sòti toujou. Wi, paske te nou cho. Bon, ban m pale klè. Rezon ki fè m te di nou sa, paske lè m ta di nou sa, te gen lòt moun nan mariaj la. Jodi a la, mwen p ap rete. Lè m rele nou vin pi bonè, m ka di sa m gen pou m di nou an. Men sa w ap pale moun nan? W ap touche moun nan, w ap ban nou ti kòb? Sa mwen avè nou, pa menm mwen an telefòn. Oh, mwen menm, m ap fè sipozisyon. Mwen menm jan m razè la, m pa ti kòb. Ou pral di nou touche, w ap ban nou ti kòb aprè wi. Oh, w ap mande si ti kòb. Sa w pral di a nou toulède w ap di nou? Wi, aprè m te rele nou toulède. Ah, mesye, vye tele pa, mèsi. Se sa w ap di a nou, e pa nou tounen jwe la non. Ou pa fè yon pawòl ou ki pral di nou. Ok. Rose. Mwen di. Yon bagay, mwen di m pa konn konsa pou mal non. Se vye telefòn nan nan isi a. Yo la non vye telefòn, vye telefòn. Konnen, nou bèl timoun, nou toujou avè nou chak tan, chak tan nan nan la. Nou byen anfòm bagay. M te vle envite nou nan yon bagay, m pa di n ap fache. M te pou nou ta pran sa pou mal la. Gade sa misye di a, nou byen anfòm. Nou pa anfòm vre. Nan ki sa w t ap envite nou la? Nan nou al nan pisin? Ou al envite nou nan pisin? W ap mande? Nou ka al nan pisin, nou ka al. Men m ta renmen envite nou nan ti krèy avan sa. Oh oh! Sa w di? Hey! Woy, kote bagay la? Poko. Sa di a, kite Rose gon defo, mwen ta pale bagay serye. E pa Rose gon defo non, men m gon defo tou. Ki Si non Rose ban m pale, pase mwen voye w ap voye monte. Ou pa pase w Sa di a ou menm? Ki blag w ap fè la? Se pa blag. Men ap pale bagay fout. M ap tande w a se o. Bon, yon ti krèy nou, yon ti krèy m ta envite nou. Kòman w ap envite nou nan krèy la? Sa k krèy? Kisa k krèy? Ok, gen lè w pa konn sa k krèy. Kisa k krèy? Krèy, sa tout krèy m tande moun ap pale a, e a poze bagay tankou. Kijan l fèt? De fi yon gason nan yon sèl chanm, ok. De fi yon gason nan chak chanm, e sa w vle di nou la pou nou al nan chanm ansanm avè w, nou de avè w? Wi. Ou serye Kanazo? E pa, pa di m Kanazo, rele m Kalo, e pa, e pa. Rele w Kalo, gade, gade misye, li tankou timoun ki, ou pa li pa abitye a non, m ap oblije gade, pase. Figi misye. On prank w ap fè? Ou brit anpil, wi. On brit kisa? Ki bagay prank sa? Kòman w. Dayè kamera? Hey, hey. Gen lè w sere kèk kamera la. Ki bagay sere kamera sa? Kòman w envite nou nan krèy la grann? Èske mwen ta misye fè jan de blag sa sa jan mezanmi? Kòman ou gen lè w pa konprann sa w di a. Krèy lan de fi nan yon sèl chanm a yon gason oubyen plizyè fi yon sèl gason. Bon m di w bagay. Amitye nou amitye nou twò pwès avè w? Alèz nou twò alèz avè l. Èske amitye a twò pwès? Ki amitye? An bon ti krèy gen. Ou wè bon m di w, ou wè se amitye mwen menm avè w la ki twò pwès? Vide yon ti dlo ladan. Bon, m pa menm di ti dlo. Vide yon doum dlo ladan tande. La ou kòmanse depase limit, ou wè. Ou konn sèl chans mwen ba ou la? Frekan, frekan baz. Ou wè sèl sa m te ka di w, ou wè si e pat, si e pat pwomèt m te gentan pwomèt ou ma, ma, m ap fè chanèl ou a grandi pou ou, m ap ede w avè l, ou wè m t ap tou, m t ap tou sòti nan tenten w lan. Paske ou pa ka pèmèt ou pou di m pou nou fè krèy. Ou konnen nou konn abitye fè krèy deja? Tou retire m nan tenten w. Èske w konn tande nou konn abitye fè krèy? Kisa w panse, kisa mwen menm a Rose? Yo di nou manje fèy? Non men tout bagay, tout bagay gon pwoblèm. E li kòman tout bagay gon pwoblèm? Èske yo di nou manje fèy? Jan m wè Rose konsa la, bon si se ou sèl ou t ap dakò. Mwen se yon jenn ki plis stupid nan. Pa fè bagay konsa tande baz, pa frekan ansanm avè m. Mwen jis ap pale m kite l pale. Ou pa gen dwa pou di m bagay konsa. Ou t ap dakò. Ey, Kalo. Kontwole w tande baz. M dakò. Kontwole w. Ketchou misye vin sou moun. W ap mande paske nou konn bay blag avè w la. Nou wè, wè Rose, wè apati de jodi a, m p ap janm bay blag a misye ankò. E blag nou te konn bay avèk ou a k ap pèmèt ou vin rakonte. Wi, e menm ri avèk ou. Franchman, pa di nou sa, ou soud, pa di nou bagay konsa. Ou kanpe nan figi nou, pa di. Ou kanpe nan sèl souflèt m ta fout ou m rache yon grenn dan w pou sa w di a wi menn. Souflèt pou kisa la? Poukisa tout vyolans sa la? Dayè w konnen ou gen madanm ou, m gen mennaj mwen, Rose gen Ou pa ka kanpe nan figi nou pou w ap di nou ti krèy, kòman ti krèy la? Pran sa m ta fout ou la pran madanm ou al pran al nan krèy ansanm avè l. Pran fè nou pou al nan krèy la. E si se nou? E si se nou kisa? E nou pa sanble a fanm krèy? E si se nou menm ki sanble krèy? Ey pa fout fè m kaka konsa gad jan misye. Ey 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 non non yon prank yon prank li ye yon prank ey non yon prank pa fè men kamera gade meni meni la pa wè vini yon prank pa fè jalou li ye la menm kon abitye fè jan de bagay sa yo yon prank pa fè medam yo m di menm yo nan kan yo kòmsi men kamera meni m tou rete m ap meni meni men kamera men kamera yon ti prank m ap fè la yon ti krèy men l ap vin di pou nou fè krèy. Ti krèy, ti krèy. Non, m tande krèy, m pa nan krèy. Nou fè krèy avè l. Oh, li pral, oh, pou mwen menm Anjina fè krèy avè l. Ebe, sa sa gen nan sa. N ap rache figi. Sa di? Sa sa gen nan sa. N ap rache figi. Rache figi la nan plas. Meni, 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 di, ale, nou, m t ap eseye fè prank. M t ap eseye fè prank. An fè bay la pou ale. Ale, ale, vini, vini, di, di, vini. Meni, di, di, ti moun. Gen nan prank ou ta fè vre gad Anzo. Gade. Kilè nou konnen m te Gad figi misye menm, li mete kamera la, sere kamera pou l fè prank. Gad figi misye menm. Antouka baz, pandan w prank li ye, pa di sa ankò tande baz. Oh, non, nou pa Team Carlo. Ey, nou gen tout kalòt sa yo nou te kalòt nou men. M t ap rache figi misye vre. E don m t ap rache wi. Antouka. M t ap rache figi misye. Antouka, Mwen di, mwen di cheve m lèd. Antouka, m pa konn moun k ap resevwa ti prank lan. Premye moun ki t ap eseye fè la. Pran 10 kalòt, 5 kout pwen nan ti prank la. E w konn sa pèmèt li di nou o e nou k sanble a fanm krèy. Wi. M di pou sa pa pran madanm nan avèm. Men gwosè mouda w. Si pa se pou yon lòt tabòk ankò la.